Hey guys, sa k ap fèt? Se zanmi pa nou, Didi ki antre lakay nou avèk yon nouvo videyo mwen pote pou nou. Videyo nou aswè an guys. M pap ban nou manti, lè m fèk tonbe sou videyo a, m like, what? Èske moun sa yo serye? Like, really? Ah, damn. Anyways, kòm nou wè tit videyo an, so rete branche, m pral fè nou tande Marlon k ap pale, kijan yo te vin atake li aprè midi an nan biznis li. So, ban m kite nou avèk intro an, m ap tounen. Ras moun, fè vin tire sou moun, fè moun pa pase devan biznis lan, rale zam nan figi m, n ap konnen tande. Yeah, li di se Ralph Douce ki voye l. Yeah. Patnè a gentan ap desann machin nan, gen chans. N ap pede ras moun, fè vin tire sou moun, fè moun pa pase devan biznis lan, rale zam nan figi m, n ap konnen tande. Yeah, li di se Ralph Douce ki voye l. So yeah guys, se konsa bagay la ap dewoule la sou Facebook lan jounen jodi an. Nou pa konnen kòman sa ap gen pou fini. Ann tande Marisena ki sot foure bouch nan pawòl lan la, ki sot ba l patisipasyon pa l selon li menm. So, ann ret branche pou n swiv Sena. Nou konnen m nan travay. Jwèt la pran yon lòt nivo. Nou nan yon lòt dimansyon kounye la. E mwen m ap di nou ankò, m kanpe fèm fèm dèyè Flo Nation, dèyè Florence, fanmi l, m fèm fèm dèyè l. Nan moman n ap pale la, yo sot rale zam sou Marlon, mesye Marlon Duré, paske fò nou bay mesye a respè li, paske se yon moun ki fè respè l nan kominote a. Pandan m ap pale avè nou la, mwen m nan travay, m pral lage talè la. So, m vin fè yon ti pale avèk pèp la, tou piti, pandan m ap pale avè nou la. Kanpe, ban m fè yon kanpe deyò a. Paske yon bagay konsa ap pase nan kominote an. Fòk nou ka pale de li. Blonde Chat, mesaj pou ou, mesaj ak tout crack haters yo, ak tout Walmart haters yo. Blonde Chat, wè pa wè, antèman pou katrè, mwen menm depi m rankontre ak yon moun k ap ba w yon opòtinite nan Hollywood, m ap bloke w. Depi m konn moun nan, m ap bloke w. E ceci dit, m gentan bloke w de kote deja e m ap kontinye bloke w. M ap bloke w paske w se yon moun ou mechant. M ap bloke w pou lang vipè w. M ap bloke w paske w se yon moun ki odasyez. M ap bloke w menm. Depi m konn moun nan, mwen p ap kite w pase. Depi m konnen l, e kwè m si w vle. Blonde Chat mande moun ki konnen m, mwen konn moun, mwen gen relasyon. M ap bloke w. Ou wè tout ti myap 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 k ap fèt la a, kote y ap di konsa ke y ap ba w pase, y ap eseye mete w avèk moun, m p ap site non ki moun, paske m te la, m te nan meeting nan, m tande, m te nan telefòn nan. M p ap kite w pase. Ou mèt bliye sa. Yo te mèt te voye kontra ba ou pou w siyen, kwè m si w vle, mwen Marisena di w p ap pase. Ou p ap pase. Pa gen yon moun nan Hollywood ki se Ayisyen k ap ba w pase. Non. Paske yo di, bon, m ap ekri rezime w ba yo. M ap fè yo konn ki moun ou ye. Paske nan moman sa la, si w kapab al, se moun crack haters yo k voye al tire sou Marlon. Se nou menm ki voye pou n al touye mesye a. Se crack haters, se Blonde Chat. Se moun Blonde Chat yo voye al tire sou mesye a. Se nòmal, mwen m ap kenbe w nan gòj. M ap kenbe w nan gòj, e kwè m si w vle. W ap bezwen yon soulye an fè pou goumen avè m. W ap bezwen yon soulye an fè pou goumen avè m, paske m p ap ba w pase. Pa gen mwayen, ou mèt bliye sa, pa gen mwayen. Ban m pran, ban m fè yon mache desann pa bò isit, paske w konnen m devan nan, oh mezanmi, m met bagay sa atè. Pa gen mwayen. Paske nan moman m ap pale avè nou la, e Blonde Chat ap fè nenpòt bagay. Blonde Chat ta renmen mete dlo nan zye Florence. Ou p ap kapab. Ou p ap kapab. Kou sa p ap pase. Nou p ap pran presyon. N ap kanpe fèm. Nou se Florence. Nou se Marlon Duré. Nou se Ayisyen. Ou vin la pou vin, ou konprann ou ka vin detwi moun yo. Pa gen ti avril la a. Pa gen ti avril la. Kwè m si w vle. Ou wè nou fout ou dekabès avèk Spice. Gon dekabès m ap vin pale avèk nou pèp la. Yo poko ban m dwa pou m pale pawòl la. M ap vin pale avè nou kote m ap ba w lòt dekabès. Enhen, m ap ba w dekabès. Pa gen mwayen. Ou anraje twòp. Ou anraje twòp, pa gen mwayen. Le pèp mwen nan travay. M p ap ka rete anpil paske m ap gade aktyalite yo. Pandan m nan travay la, m ap swiv. M ap gade eta Blonde Chat ki kote kraknedèz sa, wòlmanedèz sa yo pran zam kounye a. Yo pran zam, y ap mache. Y ap mache nan biznis moun. Nou chire, m ap mande pwomotè ayisyen yo pran men nou a Blonde Chat. Paske mwen menm, m di nou sa, m gen kontwòl. Ou wè ti gwoup ayisyen ke m gen kontwòl avè yo an, yo gen kontwòl lòt gwo moun yo nan Hollywood. Ou p ap antre. Ou p ap antre. Mwen, mwen di w sa. M konn de gwo moun nan ayisyen nan Hollywood la. Moun mwen ka pikòp telefòn mwen rele. M p ap ba w pase. M p ap kite w pase. W ap resi, w ap resi jwenn a zo grann ou. Ou p ap pase. Lajan gen pou pase nan bouch ou epi pou se wè pou wè lajan ap pase. Méchante que vous êtes. Le pèp fò m rantre bak nan travay mwen, ou konprann. Paske fò m te vin fè yon ti pale avèk pèp la la. Nou nan batay, nou nan lagè. Vyolans, w ap vin, w ap voye moun yo vin fè vyolans sou mesye Duré. W ap voye yo vin fè vyolans sou Florence. Nou di w, nou di kou an p ap pase. Nou di n ap kenbe w nan gòj. Ou menm ou pran zam, nou menm n ap kontakte moun ki pou ba w opòtinite pou fè mete w deyò. Ou mèt ranje kò w, se kòmansman an sa, ou poko wè, ou poko wè. E m ap vin, m ap vin, timoun, ban m antre bak nan travay la paske konnen m deyò a, pou blan pa mande m kòman m fè deyò a. Ou konprann, fò w respekte blan an. An mwen timoun. Antouka mezanmi, men aksyon Blonde Chat Walmartnedez, vòlèz ki kase Walmart la, ak tout kraknedèz li yo, men aksyon yo, kote ke y al rale zam sou mesye Duré, Marlon Duré, ki se mari Florence L. Luce, Florence the CEO, Florence Duré. Wi, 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 wi. Epi ban m di nou yon lòt bagay ankò. Rachelle Samedi, ranmase pèsonalite w, ranmase karaktè w. Ou pa ka depi yon moun nan je degoudan ba ou monte sou nèt la pou vin di betiz. Mwen m pale w. Pa gen lakòlèt k ap vin fèt pou ou la pou al reprezante tèt ou nan kot. So, ou rive twò lwen. Pase mwen menm mwen di nou sa. Libète se travay. Rachelle Samedi si w p ap travay, al travay. Si w p ap travay, al travay. Paske jan bagay la ye la, ou pa ka tout tan se ou menm, semèn sa ou nan pewòl sa, lòt semèn ou nan lòt pewòl. Anfen, fò ou gon jan pou ye. Ranje kò w pase papye kot ou nan wout, ranje kò w. Konprann? Paske ou pa ta ka kite peyi w, ou gon azil politik nan men w, Rachelle. Ou tounen yon teworis. Ou tounen teworis la. Se teworis ou ye, m ap tou fè w konnen. Azil politik ba w dwa pou ret nan peyi a nan trankilite. Li pa ba w dwa pou w ap teworize moun. So, w a chwazi ki wout ou vle fè avèk bout papye k nan men w nan. Si se azil politik ou gen Rachelle Samedi, w a chwazi ki wout ou vle fè avè l. Paske Rachelle, se yon e just yon fun color wi li ye. M tou fè w konn sa, paske gen de bagay ou di de menas ou fè Florence, se gwo menas. Se menas ou fè l. Se gwo menas ou fè Florence. So si w ap fè l menas, menas w ap fè l yo enough pou yo revoke azil politik ou a. E kwè m si w vle, Florence pa bezwen al lwen non pou l fè sa. Florence pa menm bezwen al nan lapolis. Se jis al nan congressman office lan, al pote plent ou la, epi fè konnen w gen azil politik, fè konnen ke se rezon sa yo t ap kouri dèyè w Ayiti, kounye a la w vin Ozetazini, ou vin ap refè menm bagay yo Ozetazini, w ap teworize moun. Rachelle Samedi si m te ou menm m ta ret dousman. M pa di w pa fè bif, men twèt moun nan, m ap tou pale w, han, ou ka bezwen kòb pou defann tèt ou. Ou ka bezwen kòb pou defann tèt ou. E bagay sa yo, e bagay ki, ban m di w, ou wè azil politik, blan an pa dwe w, li jis fè w yon favè. Li jis fè w yon favè. Blan an pa dwe w pou rete la. Ou di blan ou menase nan peyi w. Bat pou yo pa renouvle, pou yo pa ale revizite dosye w lan. Ou pa bezwen sa. Ou pa bezwen al revizite dosye w. Ou pa bezwen pou y al regade pou yo wè kiyès ou ye. Mèsi a ou menm ki pral pran san w, ki pral pran tan w pou gade videyo an. pa soti sou videyo a san w pa kite yon like, san w pa share, san w pa abòne avèk chanèl lan. Se te zanmi pa w Didi ki te avèk ou, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Tchao!